Inite Idwometeo a, Chrisnette, ap prezante n. Donk, Chrisnette, nou konnen jodi a se yon jounen trè espesyal pou ou. A wi, Liliane, m te nan monte desann, vire monte, konferans a goch, konferans a dwat. Bonswa, Liliane. Li te trè espesyal pou ou tou, Lili. Wi, kòm chak ane. Wi, wi, egzakteman, egzakteman. Trè, trè espesyal, trè, trè fatigant. Bon, kòm li pa rive chak jou, ou oblije fè dè zefò kanmenm pou kapab satisfè kèlke moun ki apresye ou, kèlke moun ki konprann travay ou. M pa t gen lechwa, m te oblije. Epi m byen kontan m resevwa yon kado nan men yon òganizasyon yo rele Pyramide du Bonheur. Dayè l te anonse sa, li te pote l pou mwen e se 2 plantil, youn se yon pye sapoti, bon sapoti dous dous nou konnen nou genyen an, e lòt la se yon mango fransik. Men ki kote m pral plante l, Chrisnette? Wi, nou pral mete l nan tè. M dakò. Ou konn ki kote? Pou kado konsa yo fò Lili. Paske nou bezwen mete yo nan tè pou yo kapab grandi, pou yo ede nou. Ok. Bonswa Lili, bonswa Antonyèl, bonswa tout ekip lan, oditè, oditris Radyo Kiskeya, byen bonswa pou nou chak. Se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprèmidi mèkredi ki se 8 mas 2023. Nou ap evolye nan yon anviwònman ki li menm kontinye ap genyen imidite. Se sa ki enpakte sitiyasyon meteyo an, sa ki pral fasilite aktivite lapli ankò nan plizyè depatman tankou Nò, Grandans, Sid avèk Lwès. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, ebyen kèk katye ankò aswè a ap kapab resevwa kèk gout lapli. Pou lanmè a se pridans, kòt nò, gòf Lagonav ak kòt sid. Solèy lan li ap kouche a 5 è 47 pou l leve demen maten a 6 è 12 minit. Tanperati an li ap tonbe antre 20 a 24 degre Celsius an mwayèn. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo. N ap remèsye Liliane, Antonyèl, tout ekip lan, oditè, oditris Radyo Kiskeya. Nou swete n pase yon favorab fen daprèmidi. Nou kase randevou pou demen aprèmidi pou n vin ak lòt enfòmasyon ki ap gen pou l wè nan zafè meteyo. Bòn fen daprèmidi Lili. Epi ankò, Lili, m konnen ou menm ou pa fete, efektivman, se pa fete li ye. Fèt, se pa yon fèt, se yon batay. Bon kouraj e bon konba Lili. Tande sa sekretè jeneral Nasyonzini an di. Bon, pa gen fete vre. Pa gen fete. Kòmanse. Mèsi Christette, n a wè demen. Egzakteman Lili, mèsi. N ap wè demen aprèmidi. Mèsi Lili. Dakò. Vwala, se te dènye.